Monchè, pa gen dlo, pa gen dlo, monchè, a monchè, oh, a monchè, pa lave men moun nan sa. Pwoblèm dlo a la fè m bouke, wi. Pa gen dlo vre non nan peyi a non. Salut. E nou la wi. E, ou menm kanpe la. Sa k pase menm? N al achte dlo oubyen? Ou gentan sot dèyè l monchè, ou genlè pa wè. Non, ou konnen m wè ou kanpe. Se ke n ap depoze? Ah, ok. Anben, y ap depoze. Wi, ban m ede w pote sa. E non, talè, ban m di w yon bagay. E kòman w fè se li menm ou mande a? Bon, mwen menm ki granmoun, se mwen pou ta ede, hein? Granmoun ou ka pote l, wi. Oh, a pa on lepè l ye? Men granmoun. E nou blòdè nou tòg, wi. Se on lepè, wi, lepè a ye. Wi, nou tòg. Se tòg nou ye paske m tande sa n ap regle, wi. Kisa w tande n ap regle? E nou pran rezo a pou nou. E nou timoun nou ye, wi. E, zanmi, e. Ede, ede pè a, mwen m ap ede demwazèl la. E lè w pran bokit la nan. Anben, ok, m ap ede nou tou de. Anben, pran sa. Non, pran sa pito. Sa? Nou mèt mache. Oh non monchè, e ou mèt devan. E nou mèt devan wi. Ba mwen dlo m pa ka kite li dèyè. Se dlo m pou m sèvi li ye. Wi. Pa gen pwoblèm non. Mache. E. Mwen. E ou mèt, e nou mèt ban mwen. Non, m ap pote yo, m ap pote. N ap fè sa wi. Ap pase. Ale. Ton Milo. Pitit fi w la pa lèd non. Oh. Ah, non, non. Ah, se pou sa w te pran bagay yo pou te pote a? Non, se pa pou sa. M jis di w yon verite, kòmsi se. E ki kounye a la, kisa w vle di pa la? M jis di w sa. Si w pa t konnen, m di w sa. Eh, men ou konnen, monchè. Èske se pa vre? Ou konnen timoun nan, frè m. Ton Milo. Oh, kòman w ye? Kòman nèg ye la? Oh, nou la wi. Oh, pè a, kote w ap sot la? Ah, non, ti dlo m ap soti la, ou konnen. E jenòm nan wè nou ede nou pote. Oh, oh, bon travay, bon travay. Oh, cheri, kòman w ye? Oh, m anfòm wi, cheri. E, talè, talè. E, monchè, ou konnen mwen avè w pa gen pwoblèm. Ou konprann? E se poutèt sa m kite w antre lakay mwen. Ou konprann? Men bagay kanpe nan bay zanno sa, m p ap dakò ak sa. Ou p ap janm antre lakay mwen ankò. Oh, pè a. Tann dat mwen met zanno sa yo, pè a, ou pa janm wè sa. Ah, monchè, e mwen menm Ton Milo, mwen menm se yon granmoun ki gen lòd. Ou konprann? E pitit an m nan, ou konnen se lekòl m mete li, gen de bagay m p ap janm aksepte pou li. Ou konprann? E w ap fè, ou konnen menm granmoun nan, granmoun toujou pè. E ou konnen kijan papa w ye, monchè m di w sa, e zanno w ap retire yo. Fòk mwen retire zanno yo? Ya. Paske, e gen de moun di w, se la, se la, se la pou m pran. E depi la pou m pran. Ou konprann? E si toutfwa ou antre lakay mwen, m dakò ou antre kay mwen. Hein? Ou nan konvèsasyon avèk pitit fi m. Talè se mennaj pitit fi w la? E wè, e yo zanmi yo ye. E zanmi yo ye! Ou konprann? E monchè, monchè, si m pale ansanm avè w fò w tande m se granmoun m ye. Ou konprann? Paske ou konnen Love se lekòl m mete l. Paske m toujou pale ansanm avè l. E m di l konsa pou plis fokis sou etid li. Ou konprann? E demen si Dye vle pou l ka aprann yon bagay pou demen li. Ou konprann? Paske gen de frekantasyon m p ap janm aksepte li fè. Ou konprann? Avèk bagay sa yo la m wè ki pran rezo yo la. Ou konprann? Tout bagay se sou entènèt, entènèt. Men pa m nan. E m ta renmen pou tout paran nèt tande sa m ap di a. Fò yo plis voye je sou timoun yo nan kay yo. Piga yo kite yo fè nenpòt bagay. Hein? Kounye a la lè w tande, ni jèn fanm nan ni jèn gason yo sou rezo. Hein? Y ap vann pati entim a yo. Bagay sa men pitit fi m, m toujou pale avè l, se zanmi mwen li ye. Gen de bagay m p ap janm aksepte li fè. Ok? Tout sa w di m se sa. Non, misye pa menm pou aksepte menm non. Se yo menm ki pral fè ti gang, gwo gang nan. Ah monchè, sa pa gade w monchè, e men nèg la pitit gason m ye. Se pitit gason m ye, sa pa gade w. E mwen k pou kouri dèyè li. E mwen k pou ranje li. Se yon konsèy, se yon konsèy. Ah monchè, sa pa gade w, men ann ale non. Wi, ann ale cheri. Kòmsi ki bò n pral la? Ale di, m sot jis anba ansanm avèk sa yo, epi w ap di ann ale, misye menm kenbe men pitit fi w la. E non, e men poukisa w te ede mwen? E non, talè, se pou pitit fi mwen ou te ede mwen. M pa pitit gason w, m pa fanmi w. Si m pran galon an avèk bokit la m pote, sèke se yon bagay m wè ki atire m, m pote yo. Ou konprann? Kounye a la ou pran misye ki tou sanble avèk gwo vòlè a, se li menm ou wè, ou ka bay, ou ka di. E non, men monchè, monchè, pa ban m. Kòman? E non, e. Sa vle misye di se yon bagay kò vin fè la? Sa vle ou pa se yon bagay m gen, yon santiman m gen pou pitit fi w la? Kòmsi m fin pote bay sa 7 jou anba. Kounye a la m vin la, w ap di ann ale. Kòmsi m mete yo kawo epi misye menm kenbe men pitit fi w la. E bon, se moun ale, monchè, se moun ale. Ban m bokit la. Non, fè michè dèyè w anba, oubyen fè michè replen. A, m bay konsa. Oh, m sot jis anba avè w, m pote. Monchè, pa gen dlo, pa gen dlo, monchè. Oh, ah, monchè, oh. Ah, monchè, pa gen moun nan sa, monchè, ou konnen pa gen dlo, men. Ah, m sot jis anba avè w. Ah bon, jete dlo a, hein. E m santi byen ansanm avèk dlo a, pran dlo a, jete l. Eh, men se mwen ki pote yo. E mwen ki pote yo. Nou va plen yo, men. Ah, Bon. Nou pa ka jete dlo a, monchè. Nou pa ka pran dlo a pou jete a timoun de sa. Menm jan tou, m pa ka ansanm avèk. Eh, mwen di, monchè. Eh, pran bagay yo ann ale. Pran bagay yo ann ale. E kote w prale? Hein? E monchè pa bezwen ale la, ou pa bezwen met pwent pye w lakay mwen ankò. E si lè w kanpe la ou sa avèk pitit fi w, hein? E w wè nèg la kanpe ou pa menm fè yon entèvansyon, ou mèt rete deyò, pa bezwen. Oh, oh, pa t ap ka fè anyen. E non, pa t ap ka fè anyen. Monchè pa met pye w kay mwen ankò. Baba.